Mouri sou pil fatra. Non! Frape men, frape men pou di sa. Pitit mwen p ap mouri sou pil fatra. Yo p ap rele m vin pran kò l. Yo p ap rele m vin pran tèt li. Yo p ap rele m. Sa te pase. Sa k te pase a pase. Sa k te pase a pase. Men yo p ap rele m. Leve men w fè m gras, Seyè. Leve men w di, au nom de Jésus. Leve de men w di, sa k te pase gentan pase. Men m ranje pye m, Seyè. Fè yon ti chita. Mwen rankontre, sa se pa moun k ap di m, men m rankontre avè l lopital jeneral. Demwazèl sa fin pale avè m, l annik fin pale avè m, li mouri. Pandan madanm mwen t ap akouche premye pitit li. Demwazèl la menm sant li, doktè pa ka pran. Kadav kò l gate nan mari moun. Gen de moun ou pran mari l, li p ap di w anyen. Men gen de moun ou pran mari li, e dènye mari w ap pran. Sa m ap di w la, le mal existe dèyè mòn, men dèyè Jezi. Èske legliz la tande sa m di a? Yon demwazèl la ap pale avè m, li di m, kòm m tande y ap rele w pastè, ban m tou di w men sa k mete m la. W a mache di lòt yo pou mwen, evite mari moun. Evite pran mennaj zanmi w, paske gen lanmò ladan l. Evite pran mari sè w, mari frè w, madanm frè w, paske gen lanmò ladan l. Pandan m sou ribrik sa a, jèn fi a pale avè m epi l di m, m konnen m ap mouri, m p ap soti. Paske se moun legliz mwen te ye. Bondye voye pale avè m a ment fwa. E Ozetazini m soti la m antre, paske pa gen okenn kote Ozetazini t ka fè remèd pou mwen. Yo t al wè yon medsen fèy avè m, sa yo rele ougan. Li di m konvèti pou m konvèti. Men yo pa ka fè lòt bagay, yo vin avè m lopital jeneral pou yo wè. Kòm m wè w la, m konfese sa avè w. Menm si m ap mouri, men di Bondye resevwa nanm mwen. Pandan m enpoze l lèmen pou m lapriyè avè l, m kòmanse di, Seyè, padone peche l. Ou tande tout sa l di yo, l fè. L ale. Gen de bagay pitit ou ap fè devan je w. Ou kosyone l, ou dans la honte. Gen bagay pitit ou fè, se tou ba l yon kalòt, di l pran fòm kò w. Ey, ban m di w ti bagay. M tande yo di konsa, aletranje, yo pa bat timoun. Ou wè tout moun wè gwo bagay aletranje? E pa de kalòt yo pa pran non. Sa m ap di w la a? Gon gran k ekri yon jou, yon jounal. Li di, mèsi papa. Se tèlman w mete m nan gwo lekòl. Men pi gwo lekòl ou te fè avè m. Gon jou w rele m, ou souke m, epi w pouse m de kalòt pou m pran fòm kò m. Epi m li di pitit la, pitit la di konsa, papa l di l konsa, men telefòn nan, fè 911 rele vin pran m. Ou menm pa w la, l al lekòl, l al lekòl, nou, ou wè, yo di nou an Ayiti, piti, pa bat pitit moun lekòl, pa bay baton, pa bay baton. Ou konn poukisa yo fè l konsa pou ou? Pou l ka vòlè. Dayè yo p ap janm kenbe yon ti blan nan vòlè. Yo p ap janm kenbe yon ti blan, yon ti blan Nan vòlò, ou p ap wè l. Ou p ap wè l. Nan polis nou an pa gen blan, ou p ap wè l. Nan chany ki nan lari yo pa gen blan, ou p ap wè l. Mwen voye w lekòl, epi w chita lekòl la. Timoun nan al lekòl, li pa al lekòl, l ap fè woul, ou aprann sa, ou pa di anyen. M sonje m ap fè segond, m al nan yon ti fèt. M pa t di manman m sa. Lè m sot nan fèt la, manman m rale rigwaz li, l baton. Gon moun ki di, non, nan laj li ye la, li gwo nèg konsa, ou pa ka ba l kou nan lè sa. M di, ey, madanm, tanpri silvouplè, kite manman m bat mwen, l p ap touye m. M pa konn wè lougawou konn renmen pitit pase manman non. Sa w gen la madanm ou bat li konsa, sa w gen la madanm ou leve men w sou li konsa. E vre? Kite m bat afè m tande. Pa w la se yon pòslèn li ye. Depi l tonbe l ap kraze. E sa fè m manman k ap al fè lekòl eksplikasyon pou pitit li. Yo pa sire po l, yo pa fann po l. On règ ki nan men on matmwazèl, li bay timoun nan de kout règ nan pla men. M pa gen pitit mwen menm, pitit sa se sezaryèn m te fè pou l la. Devan timoun nan wi, l ap fè e. E vre? Pa gen pwoblèm sè m. Kontinye tande. Non, m pa gen timoun mwen menm pou ap plede bat, pou ap leve men. Ki kot sa m gen la pou ap bay kout règ la? Kot sa m gen la? Chemen bouton se chemen! Dayè l pase plis tan ak pwofesè a ke ou. Imajine twa timoun sa a, yo mete l chita yon kote, yo pa janm manyen pòslèn ou an. Yo pa fè l li, yo pa fè l etidye. Dayè lè l vini se Jan Toutou li ye, se Jan Toutou e pòm nik nan men l. Jan Toutou, kòman w te wè lekòl la? La madame a été bien habillée, Jan Toutou, se Jan Toutou li ye, pèsonn pa gen nan manyen l. Men Sentaniz lan, e vre, e vre, e vre. Leve kanpe di Seyè fè m gras! Tande sa Bib la di nan Pwovèb 22, vèsè 6: Enstwi lanfan, lè l vin gran. Enstwi l, enstwi l, enstwi l, ba l levasyon. Youn nan bagay m pa renmen moun di pitit mwen malelve. Men ou konnen ou fè pitit ou a malelve. Gen yon seri de manman, yo pa ka fè timoun nan pran fòm kò l. Ebyen, lè l nan sosyete tou, l ap fè w wont. Li ba w yon kalòt lakay la, e timoun. Ou al lopital avè l, li rale bibon lèt la, l ba w, li kraze l. E timoun. E timoun. Li tounen ankò. E timoun, e timoun. Paske w ap gade nan televizyon, ou wè ti blan yo k ap fè dega. Ti blan yo, e vre, e ti blan, e ti blan. Pa w la e ti blan. Men nan kisa n pran? Aktyèlman, yon timoun renmen, e pa manman l ak papa l ki fè renmen an. Li sèlman vin met manman l ak papa l okouran. E lè l di w li renmen, e pa lè sa l renmen non. Pastè, m ka twonpe tèt mwen? M pa ka. Lè l di w li renmen an, e pa lè sa non. Men timoun ki respekte tèt li a, depi lè nèg la ap koze avè l, l ap di, papa m gen tèl nèg k ap koze avè m. Manman, m gen tèl moun k ap pale avè m. Men entèl, men entèl, men entèl. M ap swiv li, ede m priye. M santi kè m vle panche pou li. Ede m priye. E sa k fè nou tonbe nan lawont tou. Paske manman visye oubyen papa visye n gen bò kote nou an, lè nèg la vini nan kay la, malgre se dam misyonè l ap lapriyè, 8 è rive, li di mwen menm m al dòmi wi, li kite nou sou galeri a. Mwen m al dòmi wi, li kite nou sou galeri a. Bon, w al dòmi ou kite l sou galeri a, li 8 è. Enben, tou ranje kabann, bay mesye a chemiz de nwi oubyen kòman l rele a, pijama, pou l dòmi. Manman sitirè, paske l gen kòb, paske l vin sou machin. Paske l ka achte yon babekyou pou ou, paske l ka achte yon poul boukannen, paske l ka achte de twa marinad, pote fritay pou ou, manman visye. Manman, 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 manman! W ap pèdi ni sak, ni krab. Leve kanpe di, Seyè, fè m pran fòm kò m. Se sosyete a menm. Depi lafanmi tonbe, depi lafanmi tonbe, sosyete a ap tonbe. Èske n tande sa m di a? Tande, tande. Bon, mesye, bon bagay m gen pou m di nou la. Men lè a gentan fini, wi. Tande non, bon, m p ap gen tan. M kite rès la. M ap. M mèt avanse? Èske m mèt avanse la? Fon ti tann mwen, mesye. Tande, tande. Tande, yonn nan bagay ki fè timoun yo degoutan konsa, m ap retounen sou sa ankò, m ap retounen di l chak lè m vin la. Lè w pa ka okipe pitit ou, li pa respekte w. Sa vle di kisa? Sispann fè pitit. Pran kontwòl pouvwa fè pitit ou. Gade byen pou w wè, gon jan w ye, lè pitit la pral vin dèyè manman l, se pa ou l ap vin dèyè. Li pral dèyè matant entèl. Enstwi lanfan, si w anba yon pyebwa, se anba pyebwa pou l mennen moun nan ba ou. Fè l kontante l ak sa l genyen. Men kounye a, ou gen 5 timoun, ou gen 6, ou gen 7. O mwen menm, m tande yon levanjil ki di m konsa, piga m fè planin. Planin vle di kisa? Planifye, kontwole. Men ou gen 8 deja, men madanm ou ansent ankò, nan 2 pyès kay. Sa mande w soulye, sa mande w sandal, sa mande w sa, epi vin la, Seyè, lage yon bagay nan men m, sa Seyè pral lage nan men w la menm? Omwen, Letènèl te di l ap ban m uit pitit. Enben wi, Letènèl te di l ap ban m uit pitit, men l pa t di l ap ban m yonn an janvye, yonn an fevriye, yonn an mas, yonn avril, yonn an septanm, yonn an oktòb. Non, e pa sa l te di. Li gen dwa fin ban m yonn, epi m di, oke, Seyè, ban m la, ban m pran kap kò m, ban m pran kap kò m. Paske bagay la, e mwen k ap fè l. Èske legliz la tande sa m di la? Sa k ap fè? A. E pa Letènèl k ap vin fè l pou ou a madanm ou. E ou k ap vin fè l. Enstwi lanfan. Men pou enstwi l, fò w gen kapasite. Fò w gen mwayen nan men w pou enstwi l. Pòslèn yo, nan Pwovèb 27, vèsè 15, li di konsa, rigwaz la pou korije timoun. Depi w kite prensip biblik yo, w al deyò, w al sou sa moun ap di, e ou k ap wè l. Mwen menm m pa kale souvan. M pa kale souvan. Non, m pa kale souvan. M gon jan m enstwi pitit mwen. Dayè, m gentan gen demwazèl, m gen moun ki fòme, m gen k renmen, m gen gwo demwazèl. Men, m gon jan m pale avè w, m konstwi w. Dayè, pa gon grenn pitit mwen k ap vin met espwa sou sa m genyen. Sa m genyen se pou mwen ak madanm mwen. Se pitit mwen w ye, lè m mouri, sou testaman m se non k ap la. Men m poko mouri e pou mwen l ye. Kounye a, al pran va byen, al pran pantalon sou bay, al pran pantalon sou mis, al pran nèg ki p ap travay, yon nèg ki pa anyen. Di m konsa se pa lafwa Jezi va fè l, paske je l'aime, je l'aime, je l'aime. Depi gen grangou nan kay la, pa gen lanmou. Sa m ap di w la a? E tout fanm k ap vin soufri avè w. M ranje pakèt mwen m ale. Nan yon lòt lè, aje l gentan nevè. Leve kanpe di Seyè fè yon bagay avè m. Ban m konkli ak sa. Fè yon ti chita, ban m konkli ak sa. Ban m konkli ak sa. Sa, li te enpòtan pou m te pran sa, ban m konkli avè l. Yon jèn gason mwen t ap gade sou televizyon. Epi, alò, se yon istwa reyèlman reyèl. Misye nan prizon. Yo pran misye, yo lage l nan prizon a vi e a pèpetwite, li pa gen dwa janm soti. Epi lè jijman an fin fèt, yo pral mete misye nan prizon. Misye ekri manman l yon lèt. Li di, bay manman m lèt sa pou mwen. Mèsi manman paske ou te pote m 9 mwa nan vant. Mèsi wi paske ou te ban m edikasyon sa. Mèsi paske nan sa m pran la a, se konplisite w. Jodi a yo kondane m amò e m pral pase sou chèz pou yo touye m, pou yo fin avè m, se gras a ou. Paske lè m te pran premye bisiklèt vwazen an, ou te kanpe ou te joure. Lè m te pran, lè m te pran kòb, lè m te pran kòb, lè papa m t ap frape m, ou te di pa leve men w. Ou konn sa Ayisyen konn di oubyen ou konn sa moun yo konn di, pa leve sou pitit la. Sa te fè m mal. Pa vin leve men w sou li. Kounye a lè w gen ray, e sou pitit mwen an pou vin pase l. Mèsi anpil manman, paske w pa t kite papa m korije m. Jodi a, tèt mwen pral koupe, m pral fini la pou m voye lèt sa ba ou pou m di w mèsi, paske se sa ou te trase pou mwen, ou te kite pou mwen. Men kòman l te ekri manman l. Konbyen pitit la, konbyen manman k la, k ap gad pitit yo a, swa yon 9 milimèt, swa avèk yon T65, swa avèk yon bout zam, swa gon videyo k soti, e pitit pa w la y ap gade. Sa w di tèt ou kounye a pou lè ou te konn ap pale avè l? Sa w di tèt ou kounye a pou jan ou te konn dolote l? Sa se pou yon manman. Sa se pou yon dezyèm ka. M ap pale avèk ti mesye m yo k nan lari a, frè m yo. Zantray mwen yo k nan lari a, ban m pale avèk nou. Te gen yon nèg ki fin fè kadejak, yon jèn gason, li fè kadejak sou yon jèn fi. Jèn fi a fè de pitit. Li ansent, paske l te vyèj, de pitit. Epi yon lè, brisoukou, Letènèl kwaze ak misye, li konvèti. Lè l fin konvèti, epi l al mache nan menm legliz demwazèl la mache a. Epi l ap temwanye, l ap di, men sa l te konn fè, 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 jan l te vyole moun, jan l te vyole. E sa k pi terib la, li vyole yon demwazèl ki te vyèj. Li konnen l te ansent, men li kwè ke Bondye ap padone l. Demwazèl la ap tande. Avan yè, m t ap gade nan televizyon, yon jèn fi k vyèj, yo te vyole. Sa pa di w anyen, frè m. Pou manman w ap gade yon jèn timoun ki a yon bebe nan men l, s on pitit vyòl, s on pitit kadejak. Sa pa di w anyen? Sa poko janm di w anyen? Sa poko di w anyen tou, manman? Ou te fè yon pitit ou met sou latè, men l ap fè kadejak sou moun, men l ap fè vyòl sou moun. Sa pa di w anyen? Kòmsi w pa pral kot Bondye pou di Bondye.